Etazini, moun k ap di w pa gen dyalòg la, se yo k ap bay bal ak zam wi. An! Si w pa konn sa m di w sa, pa gen yon manm nan konsèy la la k pa gen yon gwoup gang anba men l. Pandan yo di w pa dyaloge a, e ou k pral tonbe nan tou. Ou te pran tout fòs ki genyen nan mond lan vin la, se Ayisyen k ka retire peyi a kote l ye la. Ak dyalòg! Tout fòs ki genyen nan mond lan vin mete l la pou wè si se pa mouri y ap mouri yo prale. Bout tè papa Desalin nan, li pa t fèt pou blan kolon, li pa t fèt pou fòs etranje, men li te fèt pou nou menm lè Ayisyen. Si n pa vle met tèt nou ansanm, Ameriken, Kanada, Lafrans, yo pa inosan nan sa k ap fèt la la. Ki afè Ameriken fin kraze bout tè la, kounye a se li k ap pwopoze nou ki fòs ki pou vin sou bout tè papa Desalin nan? Jodi a, nou wè drapo Lawousi sa a? M ap goumen lontan n ap mande Lawousi, Lawousi. Kisa Lawousi di pou nou? Nan ba bouch nou. Yo di m nou, li tou prè nou. Poukisa l pa vini? L ateri tout bon vre. Hein? Akò prezidan Jovenel te siyen ak Lawousi a, poukisa Lawousi pa ateri? Hein? Jodi a la, tout katye popilè yo fin kraze, tandike y ap di w pa gen dyalòg. Gen malere nan geto a, bon, la nan geto sa la, si w pa gen 20 mil dola, w pa fè yon tou twalèt non. E gen anpil pwopyetè mwen pral batay kont yo lòt semèn nan. Dèske yo wè moun nan nan kouri. Dèske yo wè moun nan nan kouri. Yon ti chanm kay yo te konn anfème l 25 mil goud, yo moute l 100 mil goud. E pa vòlè pou voye moun nan al nan vòlè? Nan vòlè pou voye moun nan ale. Ti chanm kay ou te konn anfème 25 mil goud la, dèske w jwenn li nan pwoblèm nan moman, ou pwofite, ou fè l peye l 100 mil goud. Lè sa, kisa l fè? L oblije kouche a yon bandi pou l fè 100 mil goud la. Pandan w ap pale bandi a mal la la, bandi a li peye lwaye tout bagay wi pou yon seri de malere malerèz. Ap janm pa gen bandi? Se leta ki pou pran angajman l pou l di banm fè lojman sosyo, banm rive sou sa k pa kapab yo, epi pou bandi a pa gen plas li anndan sosyete a, pou l wè se travay pou l chache. Jodi a moun w ap di t bandi a, e Gérald Gilles sa l ye? Hein? E Moïse Jean Charles sa l ye? Ki t ap di nou boule, kraze! Jodi a ki sa yo ye? Nan bèchon jwaye, Arab t ap batay pou yo. Jodi a m wè tout moun ap dilapide m, ap di wi, Arab al jwenn Koni. Mande Koni kisa Arab negosye avè l. Arab di, travay Jovenel Moïse yo, santral elektrik Kafou, fòk li inogire. Anvan m parèt anndan pouvwa sa a, fò m wè kote lopital Ofatma nan Pòdepè li inogire. Kote m wè santral elektrik Sent Filomèn, kote Moïse Jean Charles tout lasent jounen nan Okap ap fè moun yo pran lari. Men santral elektrik la l pa janm pale pou li. Santral elektrik Sent Filomèn, fòk li inogire. Tout travay prezidan Jovenel Moïse yo, depi m wè Garry Conille ap manyen yo, mwen menm m ap pote kò m tou piti, m al ede l inogire yo. Men afè yon vakabon konnen w pral vin di m menm jan a pa anmède l pa anmède PM Garry Conille. Arab pa konsa, 1000 goud pa fè nou mache. Arab pa konsa! Afè moun pral lage 1000 goud atè, voye 1000 goud pou Arab vin di wi, viv Garry Conille. Non! Garry Conille e nòmal, ou rann mwen sèvis kòmande w men leve, ou tande vwa popilasyon t ap mande liberasyon Arab, ou respekte vwa pèp la, anben se nòmal pou m remèsye w. Men, pandan m ap remèsye w la, piga w panse Arab pral kouri, pral nan bay moun bal tèt pou ou. Arab p ap antre nan lojik sa yo. Arab p ap antre nan lojik pou l al rele viv Garry Conille pandan ke ou poko fè menm 0 sou 10. Se goumen pou m goumen, pou m fè w fè 1 sou 10. Men pandan w a 0 la pou mwen menm, w a 0 PM. Pou w vin fè yon 1, fò m wè kote w kòmanse fè teritwa pèdi yo rekipere. Kote w kòmanse manyen tout sa ki pou mete lapè anndan peyi a. Jodi a, peyi a bezwen yon dyalòg nasyonal. Pou n fè yon konferans nasyonal. Menm jan avèk Tinèb Dèpe te di l, se sa.